Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi pou gras li ak favè l anvè mwen menm. M di l anpil mèsi paske nou tout legliz la te konnen kòman ke mwen te genyen sè Roselande kòm m konnen Seyè m nan p ap kite m wont, li p ap kite m mache tèt bese. Si Bondye m nan se te yon Bondye konsa konsa, si Bondye m nan se te yon Bondye ki te konn pran pawòl nan men moun, si Bondye m nan se te yon Bondye ki t ap gade sa moun ap di, jodi a Roselande pa t ap kanpe la a nan legliz de Dye de Sat pou m ta kanpe a yon mikwo nan men m pou m ap remèsye Bondye. Men m di Bondye m nan, Li fidèl. Bondye fidèl mwen sa m di l mèsi anpil. M vin di Bondye mèsi paske m sonje yon jedi konsa m te vin la avèk li pou l te pran priyè. Lè sa a, jan nou te wè bagay yo te vini a yo pa t ko konsa.